vle pwoblèm. Alò moun yo konnen pou yo pa lage plastik nan tè a. Yo konnen l ap detwi l. Alò konsa w tande konsa, o, o, manman latè pa bay manje. Li bay manje, se nou menm ki pa pran ka tè a mezanmi. Pran ka l, depi nou pran ka tè a, l ap ban nou manje, l ap ban nou bwè. Jan nou wè a la mezanmi ta sanble kòmansman 2022 a pa pote bon nouvèl menm poukisa paske nou pèdi ti pitit sa mezanmi ki se Nègès Down ti pitit ki te vrèman popilè sou entènèt la malgre se pandan l mouri a la anpil moun anpil moun ap dekouvri l nou konprann e lè wap swiv kòmantè yo ou ka wè ke moun yo te renmen l mezanmi pou jan l te konn konpòte l e pou jan li te entèlijan jan lap pale menn Pou wè jan yon timoun ap pale menn yo, se bagay ki ka fè son, se bagay ki te ka fè son tresayi waw. Patriyòt yo kouman nou ye? Men se Toya avèk Nègès Da. Nou konnen fèt Zaka men nou patisipe pou manman tou. Men Toya patisipe Toya manman mwen. Yon lòt move nouvèl pou 2022 a mezanmi se ke Money Mike mouri, yon ansyen rapè pou si w pa rekonèt li e si w gon ti laj Anplis mwen ou ka rekonèt Money Mike. Se yon rapè, jiska prezan yo konsidere l kòm youn nan rapè ayisyen ki te pi fre kòmsi ki abiye pi fre sitou nan tan sa, bagay sa nou konprann. Nan yon lòt bò mezanmi se Blondedy ki achte yon kay Sendomeng mezanmi epi sa w tande a dominiken yo ta sanble vle pase sou Blondedy poukisa? Kay nap gade a la se kay Blondedy achte a yon bèl kay Sendomeng men nou konnen paske li toujou ap vwayaje bagay sa yo li te oblije ap fè tout bagay ansanm avèk yon avoka pandan l lòt bò a Etazini li fè yon avoka pou regle bagay yo pou li nou konprann sa di nou wè men bèl kay baw bèl bagay nèt epi boom men sa Blondedy jwenn lè l deside al gade kay la nou konprann lè l deside al pran kay li bagay sa yo men sa li jwenn men sa dominiken yo vle bay enben Blondedy li menm li pat deside Kite sa konsa li deside fon live. Blondedy fè live li lage tout mo an español li konnen nan mouda dominiken yo li pa bezwen konnen se kòb li li bezwen. M gen enpresyon dominiken yo sezi paske yo pat konnen si Blondedy te popilè nan eta sa. M pral envite nou gade. Mwen menm se kay sa ke mwen te achte ok men kay lan ok nan bèl ti zòn ok nan bèl ti zòn anndan kay la byen bèl se pou kay sa mwen peye 110 mil dola. Se kay sa, se kay sa m achte. Ok. Ok, se kay sa ke m achte. Ok. Nou fon premye virman 2 desanm pou 25 mil dola. Sa se pou lòt kay mwen genyen an. Depozito, cuenta, ki sa sa. Sa se pou yo netwaye kay kote lòt kay mwen genyen an. Mwen fè yon dezyèm virman pou 84 500 konbyen dola. Nou wè? Èske nou wè? Nou wè li? So se kay sa m achte. So avoka fè tout bagay, avoka al kote yo, kontre avèk yo, make sure ke se kay sa m ap genyen. Se sa ke avoka a fè li menm. Ann ale. Se Mada ki te avè m. Se Mada, Mada ki te ansanm avèk mwen. Ok? Kounye a, lè m rive nan kay, men kote moun yo mennen m non raje. Ok? Non raje, non tou raje. Kay pa m nan yo te sipoze bati l pou mwen, kay lan pa bati. Yo montre m on vye kay, paske yo gentan konnen bagay la sou entènèt, se sa k fè m ap fè live sa menm. Paske avoka pa yo gentan rele m ap mande m retire post yo, y ap ban m kòb mwen, mwen menm m ap pouse. Toutotan yo pa ban m kòb mwen, m ap pouse. Yo pa t konn kiyès mwen te ye. Gade, gade, gade on raje. Gade on raje. Yo sipoze bati yon kay pou mwen. Gade macheskalye k nan videyo kay yo ban mwen an, se pa menm macheskalye an. Ok? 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 Men nou nan kay la ansanm avèk yo la, yo vin montre m kay la, se pa macheskalye sa ki nan kay yo ban mwen an. Ok? Se mwen menm avèk e mada mada ki te ale, se mada mada ki te mennen m. Ok? Ok? Yo pa ban nou kay lan. Èske w wè? Èske w wè sa yo ban mwen an? Bagay vòlè nèt, sa son gwo vòl li ye. Men kay moun yo ban mwen, ki pa menm gen rapò avèk kay yo te montre a. On raje nan twou raje. Gade, nan twou raje, pa gen lòt kay bò kote l, Pandan se tan, Pandan se tan, videyo yo voye ban mwen an, sa se yon lòt videyo nou te pran. Se madam Ada k voye videyo sa yo pou mwen. Pandan se tan, videyo nou te pran an, sa pa kay, egzakteman Wous. Sa pa kay. Gade, gade, yo di m se kay yo pral bati pou mwen. Lè m rive kounye a pou mwen menm, m panse m pral wè tè, yo pral montre m kot tè a ye, kot plasman an ye. Lè m rive m jwenn yon vye kay ki kanpe nan yon raje, yon pakèt raje bò kote l pou 108 mil dola lan. Se ak madam Ada m ap pale la, m ap fè l fè videyo pou mwen pou m te ka al voye bay avoka a. Ok? Men kay yo ban mwen, men ou wè dominiken an devan, se misye ki te vin montre nou kay la. Se papa l ki mèt konpayi, ki prezidan konpayi k ap vann kay yo. Gade, gade raje a, gade, gade, gade. Pandansetan, ti kay yo montre m nan, bèl ti kay ki bò kote l. Ok. Ok. Men ki kote yo mennen m, nou wè raje, men dominiken an nan videyo a. Se dominiken an sa. Ou pa t ap voye l bay yon avoka si w pa fè dil ak avoka deja. M achte kay avèk avoka Sendomeng deja. Mwen achte kay avèk avoka Sendomeng deja. Se pa premye kay li achte pou mwen. Se pa avoka ki pwoblèm nan, se moun yo ki ban nou bouden. Se pa avoka. Ki videyo madanm Ada voye ban m la? Ok. Ok. Men, sa se devan kay la toujou nou ye. Mwen menm tèlman sezi, m oblije di madam, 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 manche videyo, men kay yo ban mwen an, men ni. Se pa avoka ki bagay. M achte kay avèk avoka deja, kay mwen gen Sendomeng nan e avoka k achte l, ki fè m achte l deja. Se yo menm ki vòlè, yo gen kay lan, yo gen kay lan, yo jis pa banm kay la, yo mande m fò m ba yo 45 mil dola de pli pou ke yo banm kay la. Si se pa sa, se kay sa pou m pran. Se pa avoka a ki pwoblèm nan. Mwen gen video sa pou fè before a. Mwen nou pete after a. Yeah. Men dominiken an, men ni, men misye kanpe la. Kote lakou pa m nan? E scammers yo ye, yes. Yo se scammers. Men kay moun yo fè m peye pou li an. Ok? Men kay moun yo fè m peye pou li. Kote kay la?